Jodi a m te fenk jwenn nan mwen mesye. Ok, telefòn li ap sone. Chak lè m rele l pa janm vle pran apèl la. Li resi pran l. Alo? Kòman w ye menm? Mwen anfòm wi. A, m sou plas la e ou menm ki kote w ye? Ah, ok. Pa manzè koupe apèl la nan figi m mesi. Wè m retounen rele manzè ankò. Mwen rele manzè ankò. Wi. Se pa pale avè w mwen avè l koupe nan figi m. Se pa fòt ou non men. E twò alèz twò alèz avè w. M ap di w yon bagay men. Apre jodi a men, bliye nimewo telefòn mwen tande. Pa janm rele m nan telefòn ankò. Epi tou, m ap tou bloke w sou telefòn mwen. Pa twòp rans men, nou achte figi w twòp. Te bloke w telefòn ou. Ah, e ma tout nan lòt bò a, e kot paw la? M nan lakay mesye. Bon, bagay kote w al defann nan papa? Mwen bay misye pou li. Sa fè bon bagay depi w pa wè l menm. Mwen pa renmen men sans misye anpil tou papa. Mwen se wap fè w bat bouch nan telefòn ou an wi. Ay, gen de twa mizik m anvi pran sou telefòn ou an tou frè. Konn sa fè l vini menm. Sa pa gen anyen sou li non menm. Bon, kilè ou voye l menm? Aprè la m voye l menm wi. Kote la nou mesye? Ah. Sa gen menm frè. Chè men, moun ki gate san mwen la. Kiyès se la frè? Ki ti fanm m t ap di w la men? Ah, mesye men, se toujou gon pakèt bagay grapyay l ap fè. Se pa ti fanm ou te montre m, ou te montre m nan? Wi, m pral montre w. Men chak lè m rele manzè men, ou wè ti foto. Oh, oh, bèl timoun, e sa l gen a fè w la Dave? Chak lè m rele manzè, manzè pa janm gen tan. Lè m ap, bon, se konsa ke talè m ap pale avèk manzè, li koupe apèl la nan figi m. Oh, oh, amo, fè l yon bagay Dave. Mwen oblije rele manzè, m di manzè pa janm rele m telefòn ankò. Ah, monchè, w twò rapid. Mwen, m ap tou bloke l, monchè. Sa k pase? Wè nan lavi, pa janm achte figi fanm nan. Fè l pale. Ay, gason ret gason. Se pa li menm, se sa. Pa vre. Yes. Kòman w ye? Poukisa w fè m sot mwen la menm? Ou bliye se ou k te rele m nan telefòn te di m pa rele w pa rele jouk lè m rele w ap bloke m? Se mwen cheri, se pa fòt mwen non. Ou wè nan jou wè ou depi lè m te pran telefòn nan nan nimewo telefòn nan, m te fou wi. Ou te fou? E vye bagay ki te nan tèt mwen yo k t ap pale a cheri. E vre? Ou konnen m byen renmen w cheri. Byen renmen w cheri. E vre? Wi. Ou byen renmen m? Wi. E pa vre? Ebyen mwen menm m tou bloke w.